Bonjou, bonswa, sa depann de lè wap gade videyo sa. Non pa m se Mezadye Eniles. Jodi a nou vini ak yon nouvo videyo pou ou, kote nou pral montre w kòman ou kapab bay yon zanmi w 5 a 6 abòne sou yon sèl telefòn. Ok, pou n fè sa, nap mande w like videyo a e abòne ak chanèl la pou w ka jwenn plis bagay. Pa bliye fè kòmantè anba videyo a si w ta renmen konn plis ti enfòmasyon de videyo nap poste yo. Ok, kwè nou di w la, nou vin montre w kòman w kapab bay yon bon zanmi w 5, 8 abòne sou yon sèl telefòn. Ok, pou fè sa, wap bezwen plizyè kont Google sou telefòn ou. Sa vle di wap bezwen plizyè kont Gmail sou telefòn ou pou fè sa. Men pou bay zanmi w lan plizyè abòne, nou pral montre w kòman w pase pou ka bay plizyè abòne sou yon sèl telefòn. Ok, nou pral fè sa ansanm avè m, nap parèt dirèkteman sou YouTube. Ok. Yon kote ou fin antre sou YouTube, ou pral sou ikon pwofil YouTube la ki anlè a, nan bò dwat la, w ap antre sou li. Lè w fin antre sou li, ou pral nan chanje de kont. Ok. Imedyatman ke ou fin antre ladan l, ou wè l moute konsa. Sa pral depan de kòman entènèt ou an ye, l ap pran ti tan pou li ka fè verifikasyon. Ok. Imedyatman ke l parèt konsa la, sa se tout kont Gmail ke m gen sou telefòn mwen. Ok, m pral montre w. Sa e tout kont Gmail ke m gen sou telefòn mwen. Pa egzanp, m ap pran yonn. M ap pran John Western nan. Ok. Imedyatman m fin pran John Western, nou kapab wè, gade nan bò dwat anlè a, kote m te antre nan menm ikon pwofil mwen an talè a, nou wè l chanje. Sa se kont sa li menm ki deja moute. Ok, kont sa li menm se yon kont nèf li ye. Ya, m pral montre w kòman ke mwen menm, mwen ka bay, pa egzanp, m pral chache yon moun pou m ka. Ok, m ap ekri non mwen Mezadye. Ok, padon. Mezadye Eniles. M fin fè rechèch. Ok, men l deja parèt anlè a la. Èske n ap swiv ansanm avè m? Men l deja parèt anlè a la, epi m jis mwen abòne. Mwen abòne avèk moun sa. Ok. Imedyatman ke w fin abòne, li mande pou w ta li yon videyo. Ok. Pou w ta li yon videyo omwen 1 minit, 2 minit. Si w pa li yon videyo nan omwen 1, 2 minit, YouTube li menm l ap deja retire abòne w la. Ok. Depi w fin bay moun nan abòne a, imedyatman w ta dwe fè yon ti tan w ap gade videyo a. Retounen, ou bezwen retounen sou menm chanèl ou te ye a, w ap retounen antre anlè a ankò, ou pral nan chanje yon kont, epi ou pral retounen mete sou menm sa ke l te ye a. Ok, si nou wè sa, sa li menm li deja chanje. Ok, se ti videyo sa nou te vin pou nou pote pou ou. Mèsi, a la pwochèn.